Byenvini sou Ravaje TV. Jodi a nou gen yon enfòmasyon ke n pot pou ou, ta sanble Wendyy konvèti tout bon vre. E kisa k fè nou di Wendyy konvèti tout bon vre a? Paske dènye foto ou ka tout sou Instagram, li lage yon foto ke l avèk yon ekip moun, li avèk yon patnè avèk 2 moun. Li di konsa, yo sèlman ki konte enfant de Dieu epitou li mete ti men. Sa montre ke Wendyy te legliz, Wendyy te sot legliz e Wendyy pran yon lòt chimen. Dezyèm analiz ke n ap fè sou dosye Wendyy a, nou ke remake ke nan remèsiman ke Wendyy t ap bay nan dènye live ke l t ap fè a, li pa t met Sisi ladan l. Oubyen l ta di, m remèsye Fantom, m remèsye espesyalman Chichi, yeah, oh Chichi, e m remèsye w pou, li pa t pale de Chichi menm. Daprè nou menm, nou panse aprè Bondye nan syèl la, e Chichi l ta dwe remèsye, ou konprann? Li site non tout moun, li menm site non Blondy Ferdinand. Li pa site non Blondy kòm Chichi kòm madanm ni. Kòm madanm ni. Bon, e then, e analiz sa yo ke n ap fè, ok? Ta sanble moun sa yo, yo sou wout kite. Nou pa di yo kite non, men yo sou wout kite. Anpil bagay k ap fèt la, anpil tweet k ap fèt, moun sa yo Yo sou wout kite. Wendyy pa janm poste anyen ki gen rapò avèk Chichi tou. Ou konprann? E nou pa konn ki, ou konnen lè moun nan soti nan yon sitiyasyon, e pa tout bagay l ap di. Nou pa konnen nan moman maladi a kisa ki gen rapò avèk Chichi, nou pa konnen. Kisa k genyen? Men nou te wè Chichi te konn fè kif kif avèk Wendyy nan epòk maladi an. Men nan mizik Wendyy a tou, Wendyy di konsa, e ou p ap bagay manman lougawou, nou pa ka konn kiyès. E nou pa ka konn de kiyès Wendyy ap pale a. Nan bif, nan dènye grenn mizik l ap pale a, li di manman lougawou. Bon, de tout fason, èske Wendyy konvèti tout bon vre? Èske Wendyy kite avèk Chichi tout bon vre? Dezyèm aktyalite nou gen pou nou, nimewo 2. Se Ti Joe Zenny. Ki pral jwe avèk Sweet Micky. Sa n ap mande, èske Sweet Micky pa pral lave bounda Ti Joe? Paske Sweet Micky depi l pran nan bounda yon nèg, li p ap kite w. Li p ap kite w. Tout moun ki te panse moun sa yo pa ta pral jwe sou menm sèn, yo pral jwe sou menm sèn. Pral gade sa k pral genyen. Aye, Sweet Micky depi l antre nan dèyè yon nèg, li p ap kite w. Sweet Micky pran Liliane, li pa padone. Li pran Roberto. Depi nan nèg sa w nan polemik. Ou cho. Enben, ann swiv, bal la ap jwe 31 desanm. 31 desanm nan Djoumbala m tande. Nan Djoumbala. Nou pral tande bagay. Nou pral tande bagay. N ap vin sou plis dosye, swiv paj la. Ravaje TV. Abòne, abòne, subscribe.